Te nan basement la, se lè a nou vin fè album Linivè la. La, album sa ap bay moun pwoblèm. Album ap sabote tout moun. Les Frères Déjean. Frères Déjean se yon gwoup mizikal ayisyen ki jwe konpa. Gwoup sa pran nesans an 1963 e fondatè li se Mayestwo Lyonel Déjean. Avan li te rele Frères Déjean, premye non gwoup la se te Les Frères de Pétion-Ville. Premye albòm yo sòti an 1974 ki te gen pou tit Ayiti. Albòm sa fèt egzakteman 10 an apre Frè Dejan fòme, 10 an. Pèsonn pa janm okipe nou, yo te plis renmen Dipi, pa ya Dipi non, Les Difficiles de Pétion-Ville, òkès, Les Fantaisistes de Kafou, se sa. Men nou menm kou nou jwe, m pa janm bliye sa, m di kèt, nèg sa yo, ki kote nèg yo pral bay va fè von sa, yo pa t tèlman apresye nou apre plak sa. Paske nou fè plak la, plak la jiskaprezan li bèl men pèsonn pa t janm apresye plak la. Kòmsi yo pa t renmen li. M pa konnen, li pa vann, se te nou menm, se te Raoul Denis ki te fè l pou mwen. M pa janm bliye sa. M te touche 600 dola pou plak sa. Frè Dejan fòme an 1963, yo vin renmen avèk Marina an 1975. E dezyèm albòm yo ki se Pa gen pàn ki te soti an 1975 ki te gen sou li Marina ki te yon gwo tube alepòk. Sa te vin pèmèt gwoup la fè rantre l sou mache mizikal ayisyèn nan aprè 11 lanne depi ke li te egziste. E tout lòt albòm ki pral vini aprè yo pral make tandans konpa a kòm de gran klasik. Sepandan, albòm Frè Dejan ki konnen plis siksè se albòm ke nou konnen ki te rele Bouki ak Malis, ki te sòti an 1977, ki te gen sou li Arete. Debake. Zòt. Qu'est-ce que la vie? Mo kreyòl. Men avan sa, an 1976, yo te sòti yon albòm ki te rele Entènasyonal. Chak ane, gwoup la bay yon albòm. E se pa t bouyi vide. Se de albòm yo ki te vrèman byen travay. An 1979, yo pral sòti yon albòm ki se pou mwen youn nan meyè albòm pou epòk la ki se L'Univers. E nou te jwenn sou li Konviksyon. L'Humanité. Naïde. Men fòk nou di w tou, aprè albòm sa a, chantè a ki se Isnard Douby pral kite pou li al kreye pwòp gwoup pa l ki pral System Band. Byenke albòm Bouki ak Malis la nou te genyen yon lòt chantè trè talantyè ki se Yvon Lucin ke nou pa t jwenn nan albòm aprè a ki se te L'Univers men nou pral jwenn pito bò kote Douby yon lòt chantè ki se Harold Joseph ki ap tou fè wout la ak Douby pou System Band. Aprè sa mwen kapab di nou gwoup la reyalize 2 albòm, youn an 1980 ki se Non Stop e lòt la an 1981 ki se First Class, avèk Casimir Alliance kòm chantè. Men yo pa t gen siksè konparativman ak albòm presedan yo, men se 2 trè bon albòm yo te ye. An 1982, Douby pral poze sou sistèm nan pou li al reyalize yon dènye albòm ak gwoup la, ki pral dènye gwo siksè Les Frères Déjean, pliske nèg yo fè lapè, yo deside pou yo rele albòm nan Sans Rancune. E nou te jwenn mizik sou li tankou Malere, Ayiti, Zanmi, Ann Ale e mega hit sa ki se te Bèl Deyès. Lè System Band fin fòme, yo vin regrèt kòmsi yo vin chèche, voye chèche mwen avèk André ankò Yo di, mesye, n ap kite afè Sistèm Band nan, n ap refè Frè Dejean ankò. Epi nou tande, nou di dakò, epi nou kite Ayiti, n al New York, nou ale, e nou fin fè plak la byen fèt. Plak sonnen seryezman, tout bagay. Bèl plak. Mwen pati. Kounye a, lè m rive lakay mwen, 2 jou apre, gen yon moun ki rele m, yo di m, ou pa fin fè plak avèk bagay pou Frè Dejean retounen ankò, pou lè òkès la jwenn kontra, pou nou tounen mwen avèk André, pou nou, ou konprann? Menm si Ayiti m te abite lè sa a. Epi sa k vin pase? Menm kote a, ni Douby, ni Reginald, bon, ni N. Sankono, bon, menm sou foto a, ou ka wè vizaj Labawouyou fo ladan l. Ou konprann? Epi, òkès sa a tou kraze. Apre plak la soti. Se sa k fè sou po plak la, lè w gade byen, w ap wè li chire an de, epi yo eseye rekole l ankò, ou konprann, epi l chire, li chire. Epi se mwen ki te bay Patrick Anson pou l te fè ide sa. Frères Dejean se yon gwoup, pa gen yon jan pou w ap pale de konpa, de aranjman mizikal pou pa mansyone non yo. Se yon gwoup familyal ki konpoze pa 4 frè ki se, Fred, André, Camille e Philippe. Aprè San Rankin, yo reyalize 9 albòm. Frères Dejean lajman kontribye nan bay mizik ayisyèn nan lettre de noblesse li. Li ouvè wout nan manyè trè pwofesyonèl pou desine kreyasyon mizik nan Karayib la.